Kòman nou ye mes amours? Jodi a mwen vin avèk yon ti tèt videyo pou nou ki trè enpòtan. M ap konseye nou chaken ki rive sou ti tèt videyo sa gade l jiska lafen. Konsèy ke mwen pote pou nou jodi a, yon ti konsèy ki vrèman enpòtan, ki kapab ede lavi nou avanse, kapab viv pi byen, alèz tou. Epi m ap envite w fè sanfwa abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout nouvo videyo k ap vini yo. Men konsèy ke mwen pote pou nou jodi a. Nou konnen travay se libète. Fòk nou tout travay. Men gen de moman ke nou rive, nou pa gen anyen pou nou fè. Bon, sa ke mwen m ap mande pou nou chak moun fè, sa k pa genyen deja. Ou menm ki pa gen anyen nan men w kòm yon metye, chèche yon metye pou kapab fè, pou kapab fè kòb. Ou menm ki deja gen metye a nan men w, ou gen yon bon metye nan men w, ou kapab fè kòb, aprann pi gwo toujou pou kapab gen pi plis lajan. Paske toutan ke ou konnen plis bagay, se plis lajan w ap ogmante. Ou menm tou ki pa genyen nan men w tou, m ap ankonseye w fè sa pou mwen. Fè sa, paske si w genyen metye a nan men w, l ap itil pitit ou, fanmi ou. E l ap itil yon lòt tou ki pa kapab, ki pa gen ase posiblite pou kapab viv. Etidye yon bagay, nou tout ti jèn yo. Bon, gen anpil granmoun, yo prèske pa bay anyen ka pou le moman paske yo wè yo deja fin granmoun. Men nou menm ti jèn k ap grandi, chèche yon bagay etidye. Ale kote ou wè ou kapab rive. Pa fè gran aksè ke ou pa ka fè. Gen ti metye ki nan mezi w ap twouve, paske chak moun ou wè la, gen yon nivo diferan. Sa ka rive kapasite w ka pa menm jan ansanm avèk e nan moun yo ki gen anpil kapasite a, ki gen travay nan men yo, y ap fè pi gwo djòb, ou konprann. Men ou menm ki pa gen anyen nan men w, chèche yon bagay etidye, ou menm e nou tout an jeneral, e di m pa retire m pa mete, paske nou tout la se yon sèl la nou ye, nou menm antanke Ayisyen, Ayisyen, Ayisyèn, nou tout la se yon sèl la nou ye. M ap ankonseye chak moun, nou chaken ki rive, ki pa gen anyen nan men nou, paske lavi a di pou nou anpil. Pou le moman, ou wè lavi a chè konsa, moun k ap byen pase, se moun ki te gen yon bagay nan men yo, kounye a yo t ap pwogrese ansanm avè l. Se le moman ou wè yo menm, yo pa tèlman soufri. Men nou menm ki pa t gen anyen nan men nou, nou toujou ap pase move moman, lavi toujou chè anpil pou nou. Epi, nou pa ka fè anyen. Men, m ap ankonseye chak moun. Paske, lè w gen yon bagay nan men w, w ap santi w alèz, w ap fè plis kòb, w ap santi w, ah, kè w kontan. Men, si toutfwa ou santi ke ti klas ke w te fè a, li twò ba, si te yon dezan oubyen yon ennan ou ka fè, al fè l pou etidye sa ke w renmen an. Paske, chita pa bay. E demen si Dye vle tou, lè w vi granmoun tou, se sa ke ou te konnen an, se li k ap itil ou. Sa ka rive Ayiti, ou ka wè, gen de metye w al aprann. Ou ka pa fè kòb, men gen metye ou gen nan men w, w ap fè anpil kòb. Bon, lè w rive nan lòt peyi menm, a, sa se 4 fwa pli. Paske w ap santi w alèz e lè w rive nan peyi a tou, w ap gen yon bagay nan men w pou w fè. Men si w pa gen anyen nan men w, w ap toujou pase move moman, w ap toujou fòse, fòse p ap janm sispann pou ou. E m kapab di w, ou menm, w ap santi w pa alèz. Ou konprann, w ap santi w pa alèz. Ebyen, etidye yon bagay, w ap santi w fyè e w ap manyen dola. Paske ou ka Ayiti, ou ka pa manyen dola, men peyi w ke w ye, ou ka manyen dola. E w ap fè pli plis kòb tou. Men ke Bondye beni nou. A yon lòt pwochen fwa. Touswit, gen lòt videyo m ap pote pou nou yon fwa. M ap envite w menm ki poko fè sa, fè sa yon fwa. Aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo k ap vini yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w nan tout sa ke w ap fè. A yon lòt pwochen fwa. Tchaw.